imilye w imilye m kounye a w ap vin di m enfòmasyon. Enfòmasyon de what? Jodi a se pou yon lòt vi. Ou wè m ap pase, ou wè sak nan men m, ou wè sa, sa se pi gwo jezi m te ka genyen. Sa e jezi. Malfektè sal. Yo mande w si w pa bezwen pran lè a, w ap fè kaka. Kounye a, ou yonn nan yo. Eskize m wi si m deranje w. Ou wè m ap pase, ou wè sak nan men m, ou wè sa, sa se pi gwo jezi m te ka genyen. Sa e jezi pa w la? Wi, sa se. Jezi sa m pral ba w la, m panse m pa ka fè. Tankou ou menm mwen ka fè fyo blanch nan yon lari di w gen jezi, wè sa? Si w vle, pou sa ba w machin, li ba w kay, nenpòt bagay la li ka ba w. Donk ou kenbe yon ti bib nan men w ap fè fyo blanch nan yon lari, m pa konn poukisa la. Mwen renmen machin mwen. Si sa se machin, m pa konn. Men m panse. Yo gran frè m. Sa gen la menm, kòman sa ye? Pa ou menm non papa. M atè a menm. Ou se solo menm? Wi. Yo, de pa vrè menn m bezwen nèg. M pa gen kontwòl ou menn, sa k jere menm? M la menn, m pa mache. Ah, bagay yo ap frape wi, mouche pa nan kou. Oh, bon konnen papa. Don ti nèg. Avan yè la m ba dyab la manje. Wi, m tande sa menn, m tande sa wi frè m. Monchè. Monchè m vini kou bò kote w la menn pou yon bagay byen detèmine. De pa vrè m bezwen nèg. Poukisa la? Monchè m pa santi m nòmal nèg yo, m santi kò m fèb menn. Konprann? M santi m fèb, dèfwa kò m rete kò m ap pike m menn, pike m pike m. Deyò a pyeje vre wi. Deyò a pyeje, nèg yo fè m konnen gen yon bòkò nan zòn nan k ap bay pwoblèm, m pa janm konnen fò w. On bòkò sal monchè. On bon bòkò pa t ap janm vin fè derespektan sa la. Ah m santi kò m, m santi m pa nòmal nèg. Men sa m ap fè wi menn. Aprè ou sot fete pa vre? Men nèg yo pale m de yon manbo ki nan zòn nan men. Sè, manbo sa m konnen wi. Mwen fò mennen m kote men may fò. Pa gen pwoblèm non. Mwen anfòm e ou menm? M te jis pa fè anyen epi m di bon m vin fè ti chita la. Men li kot mennaj ou? Li pa isit. Ok, ok, apre sa, nan zòn ou abite? Wi. Sa pa deranj si nou ka de nimewo telefòn ou? Oh, besti, mezanmi! Mwen anfòm wi, e ou menm? Mwen byen. Dat m pa wè w. M la, m te ansanm ak Adiana, li di m gen kèk tan m pa wè Adiana, m pa konnen. Oh, epi pou li m ta pral mande w la wi. Enben, m ka wè l jodi, m ka wè l jodi. Enben, di konsa m bezwen silvouplè pou li fè m jwenn li paske m bezwen pou m ka esplike yon bagay. Enben, dakò cheri, m pa rete paske m wè tan pa ale. Ok, m ale. Dakò amou. Leson pou m wè may fon limyè men paske m pa santi m byen. M ap mennen w kote a manbo a. M pa santi m byen. Men se pa manbo ki rete anlè a non men. Se manbo a. Manbo a, manbo. Mona, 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 Wi, manbo Mona men. Mona kout. Yo pale m de li men, yo di m li bon anpil. Li bon? Fò mennen m bay wè kòman m ye, yo m pa santi m byen menm non men. Mezanmi. Bon aswè a la menm si w te dispoze, m ta prale men. Men kòm se konnya m wè men demen si Dye vle. Demen m ap mennen w. Pou ban m, pou mennen m ka manbo a menm ap ba w baz epi pou mennen m bay yon bagay. Paske atè a pyeje men. Si w nan le, si w legliz, ou legliz. Wi monchè, ou bon ou pa legliz. Lè ou pa legliz men fò w chèche chere tout bagay. E ou pa legliz se ba dyab manje. Ah, ou konprann. Ou poze la toujou, m ap rive pi ba men. M ap poze la. Bay kote a ti patnè a anba men. Konprann, m ap rive kot mesye a. Apre sa w ap fè jennjan papa. Bon sa nèg, sante a pa bon monchè. Sa va pa. Sante a pa bon. Ok. Konprann? Anben n ap wè. N ap wè wi frè m. Pa gen pwoblèm, n ap wè. Ok. M ap ba w baz men. Oh, sa demwazèl sa di atè a la. Demwazèl, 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 wi. Demwazèl. Sa w genyen? M sot kouche avè yon. ti patnè. L ap pale ansanm avè m, m pa pale ansanm avè l byen. Lè vin gen konesans, m wè se avè l. Bon, ou pa konn sa k pase? Non. Ok. Èske w ap sòti klinikè lakay ou? Non, men mennen m ale silvouplè. Ebyen, ann ale non. Nan zòn nou abite? Wi. Sa pa deranje si sa yo ka dòmi nan telefòn nan? M pa t kapab. Men pou ki rezon? M pa kwè l ap gen yon deranjman jis pou nou ka gen yon konvèsasyon plis ansanm. Non, kòm se pa yon abitid, ou konprann, m pa konn twò fè bagay sa. Pa egzanp, eseye fè sa, aseke nou ka di l ap fè l la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pa gen la kouzen. Kòman sa ye? Poze. Yo, sa m tande la menm? Ti mak rimè m tande ki fou. Bonswa jennonm. Kòman w ye? Silvouplè, yon bagay m t ap mande w, kòm m wè w rete m pa konnen m pa konprann. Silvouplè, ou pa konn yon ti dam yo rele Adiana? Ou kwè ou pa konn li? Paske m wè ou t ap vini la, w mare men w sou mwen. Ou pèmèt anpil wi madam. M di w m pa konnen moun nan oh. Oh ok, ou pa bezwen fache plis pase sa. Jis m te mande w pou li. Gen de bagay ou pa menm bezwen antre ladan, m di w m pa konnen moun nan. Oh, silvouplè, dayè ou ka sou wout la, ou ka kwaze ansanm avè l, m pa wè sa yon pwoblèm. Ou wè di konsa w ap bagay. Jis ki fè m te vin mande w pou li, se zanmi m li ye, sa fè kèk tan m ap chèche l, m pa janm wè l. M pa konnen, m pa renmen l, m pa konnen moun pa mwen. Ebyen ok, dakò, mèsi wi, paske w te tande m. Dakò. Kote w wè sa la, e ka voye w vwayaje 5 minit wi madanm. Epi se pa pou sèl bagay la m fè w peye frekan. Sa li menm Bondye p ap dakò a sa. Paske sa m ap fè a li Ki Bondye sa? Men Bondye renmen li. Kounye a gen Bondye anndan w la? Mwen pa wè, mwen e lajan dyab yo wi cheri, ou pa wè m? Konsa w panse? Wi. Sa e Bondye. Apre de sa, wè lè w gen bagay sa yo, ay pran pou moun ki an a ryen a fè parèy w, pye blanch parèy w. Dife, bon m gen pwisans Bondye an. Pwisans Bondye w la, men kote m ploye wi. Anndan m mete m ranmase li. Se pa pou sèl bagay m fè w fonn la. Ou byen sanble w te ka fè yon ti bèf. M p ap dekouraje fè sèvis Bondye non. Mwen menm m genyen deja. So, m ap ba moun yo pa vin pran l. Nan moman y ap vin pran l la, m panse ke se yo k ap mache pran l. Papa. Papa kisa? Se ou menm. Se ou menm a chak fwa m fè yon bagay pou yon seri moun. Se ou menm k ap pran yo mennen ba manbo kòm m tande w ap travay avè manbo. Enben, kisa w ye? Nan zòn nan menm kisa w ye? Sa vle di paske w ap travay avè manbo a se nòmal si m fè yon bagay pou fè manbo a chache gerizon pou moun sa yo? Wi. M panse w se yon gran. Wi, m se yon gran. Jodi a pou mwen m panse kòm se yon gran ye, m ta renmen wè, m ta renmen wè pouvwa. Ou mouri deja monchè. Oh! Mwen menm bòkò de mò. Yo, gen la G. Yo, renmen ti sè lan anpil. Si mwen ti sè an, yo, kote m fè sè an la. Yo, men m renmen sa, men. Ak koze, ak pou sè an sa, nèg mwen se tout moun, wi, men. Enpòtan, men. Yo, an pasan, nèg, m tande Dany mouri, nèg. Yo, pou sa m tande, men. M tande Dany mouri, m sezi, wi, nèg. Yo, franchman, m sezi. Mwen m poko kwè non, men fò m ta jwenn yon moun pou m ta mande. Kòm li konn ansanm ak ti dam yo rele Nayou, men si m te wè Nayou, men. Si m te pase la, nèg, ou ta jis pale avè l. Ou te ka mande, men, ou konprann? Antouka, men, nan. Tèt chaje, men. Fò nou pa gen pou nou pa gen pou nou pa gen pou. Ya, men. Oh, wè, an pasan, men, nan, wi, men. Bonswa, Nayou, kòman w ye? Bonswa, men, yon enfòmasyon m ap mande w, silvouplè. Ki enfòmasyon ou gen pou mande m? Pou sa w fè m? Pou imilye w imilye m tout lè? Mare, men. Yo. E istwa sa m ap tande, men, m tande misye di. Yon bon patnè misye ye, men. Kounye a la, Pyebwa, pyebwa kwa yo rele degouden an, wi. Degouden ka bay pwoblèm nan zòn nan konsa, wi. Se li menm ki te tèt li ka mare mare menm. E mesye, anben kouzen, ban mwen akonpanye m. N ap pale de sa kouzen, n ap wè. N ap pale menm. Anben pa gen isi non. N ap pale frè. Ya. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Toujou pa misye. Dakò, pa gen pwoblèm. Mwen menm sa piti. Genlè w pa, poko, m panse w ap gade, genlè w pa wè ak ki moun w ap pale la. M panse si w te wè, ou pa t ap pale, ou pa t ap pale konsa non. Wè, sa e fo fim w ap fè. Fo fim w ap fè. Sa bay, sa bay, sa pou mwen, sa pou mwen sa son grimas. Sa son grimas w ap fè la. Sa son grimas w ap fè la. Sa son grimas, sa son grimas w ap fè la. Sa son grimas w ap fè la. O djab pa w. Ki koulè w? O djab pa w. Kisa w ka fè? Pati, leve, leve. M ap leve menm. Leve. Sa w ye? Ale di paske w ap travay avè m anba la, ou konn sa w a fè, ou konn sa w a fè. Ou konn sa w a fè pou sa. Ou mwen wè sa, sa son jwèt. Sa son jwèt. Ou poko prè pou sa cheri. Kounye a w ap vin di m enfòmasyon, enfòmasyon de what? Jodi a se pou yon lòt bi. Ki lòt bi? M pa bezwen wè ban kit m pa bezwen konnen kit se manman m ou t ap di ki mouri oubyen m pa konnen sa w ka wè di m lè w wè m nan wout fè kòmsi w pa wè m oke. Bon, bon, bon zanmi w kòm kwè li renmen m. Ki bagay ki de zanmi w ap pale m la konsa tande lè w wè m fè kòmsi w pa wè m pa rekonèt ou bliye m. Alo ok mèsi. Mèsi yo wè sa konsa lavi a ye men. Chaje men. Konsa lavi a ye men. Nou konprann? Yo chita ap mande enfòmasyon, e pa konn sa y ap mande. E pa konn sa y ap mande, wè e konsa yo reyaji. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. N ap swiv men. Pa gen pwoblèm. Pa gen fòt men. Sa m fè. Pa fiche anyen non men. Debele. Konprann? Ou poko prè pou sa. Kaka. A pa kouri. Bon kote m ap fè a se la w fè a pa kouri. A di kon kon pas malfektè, kon ap travay yon ti manman yo konn sa yo konn sa w ap fè. Mwen menm avèk tout sa m ap sèvi yo, avè l mèt degouden, mwen m se mèt latè. Mwen m ka fè latè a tranble jan m vle. Pou ti tenten an panse li ka fè frenk ansanm avè m, manbo a mete nou kwaze ansanm avè l. E m ap kwaze ansanm avè l. M ap kwaze ansanm avè l. Nenpòt sa m kwaze, nenpòt sa m kwaze, m ap wè sa, m ap konn sa yo fè sou mwen, ki fè m pa ka manje yo nan yon tan. Fò m ale. Bonè! Parèt non. Yo, mwen sa k rive? Oh. Oh, frè m wi. Frè. Antre non men. Kòman w ye? Ah, bagay la gen di. Konnen kòt sa yo pa bon. Ah. Kòman w ye men? Poze wi frè. Sa k jere men? M pa wè w menm non papa, sa k regle men? Poze. Monchè w konnen nou te gen randevou depi aprè men pou n te wè men. Mwen m pa wè w menm non. Monchè, nèg pa gen tan men nou konnen sante la nèg pa twò bon non men. Vin chita, vin chita. A fò m poze men nou konnen. Men rezon k fè m pase kote w la wi men. Se pou de sa n t ap pale a men de moun nan. Ah, ok, ok, ok. Ou konprann? Nou te gentan pale de sa. Alè se pa tcheke moun nan pou mwen te di m vini lakay ou m ap jwenn ou bagay sa yo sa fè wè jodi a la m vini la men. M pral tcheke moun nan pou ou, vin chita la. Non, ki pa pwoblèm, ki pa pwoblèm non. M ap poze m la men. M ap poze m la men, ou mèt al tcheke l men pi ba w rete non men. Ou konnen lè a kontinye avanse. Men pa gen pwoblèm non frè m ale non. M ap tann ou, m ap tann ou. M te gen pou m t al nan misyon jodi a wi. Kòman m ap fè la? E m byen anvi ale. Misyon sa m pa ka rate l non. Fòk m ale. Men pou jan deyò a pyeje, m pa gon ide k di m ale. Ou kwè m ap ka ale? Lè w se pa moun fou, se pyèj k ap tann ou. Olye de pyèj la menm, m prefere se yon moun fou, petèt m ta jwenn sou lari a. Petèt menm sa k nan tèt li a menm m te ka fè disparèt. Men kòman m ap fè la? M p ap ka soti pou kò m vre non. Ban m rele yon frè m yon frè ki nan legliz la. Petèt l a akonpanye m. Manbo, gon moun ka mande pou ou devan an. Zanmi? Apèn ou wè moun nan. Non, m pap ka travay jodi an. Ou mèt al di moun nan l ap tounen lòt lè, men jodi an m pap ka travay. Manbo, ou se yon moun la, ou fè m wont wi. Non, m pa fè w wont non. Jodi an m pap ka travay. Di moun nan. Ou mèt al di l tounen yon lòt lè. Fè yon ti kanpe ba w. Fè yon ti kanpe ba w. Ba w, manbo. M pase devan kay li a. Yo nèg anm lan. Yo, manbo a ba se la wi. Li di yo okipe wi, jodi a li pap ka travay. Alo frè m. Kòman w ye? Anfòm wi, gras a Dye, epi ou kòman sa ye? Ou konnen m te di w m gen pou m soti jodi a? Misyon an fèt byen se vre, men fòk nou ta ale. Kòman w ap fè? Byen pase chache m oubyen menm rankontre n ap rankontre m talè. Wi dakò frè m n ap pale. E vre man. Tèt chaje man. Yo, lòt jou yo pa gentan pou mwen non man. Yo toujou di fòk gen kè ki brize pou pi bèl istwa ka kreye. Men yo pa janm di si lanmou se volim, kè a ka toujou pran frap sou frap depi l pa sispann bat. Lanmou ap toujou pran plas pou l kraze kata. Daprè sondaj yo fè konnen. Ti gason sa m te wè ki t ap koze avè m, li te kanpe m sou mwen, ki t ap derespekte m nan, m te fè l peye sa li te fè a. Malgre m ap sèvi Ginen byen se vre, m te ka padone l wi, men fò m fè l peye frekan paske m pa konn si se pa on lòt fanm li rive, men fò m fè l peye frekan. M p ap travay.